Jan nou konnen an gen yon zen k ap bouyi sou entènèt la la, nou konnen makomè Widiana ki te resevwa Widiana lakay li nan Sendomeng, ebyen Widiana li menm li fout makomè sa yon gwo kou. Nou konn tande kou yon kou k ap senyen jous nan kè, jous nan zo. Nou wè la madanm nan parèt li di afiche w byen Widiana, paske Widiana pran nèg fi a nan men l, Widiana lage fi a nan lari ansanm avèk 2 timoun nan men l nan Sendomeng, fi a ap kriye, fi a ap rele li pa gen kote pou l ale. Jan bagay la ye la, bagay la make san. Nou konn tande make san paske bagay la rive nan leta. Widiana fèk vin nan Sendomeng, menm yon mwa l poko menm gen nan peyi a, menm espanyòl la l poko gen nan tèt djòl li, se gaye l vin gaye nan Sendomeng, se atake l vin atake moun. Antouka, ban m kite nou ansanm avèk intro a paske bagay la myèl la, fòk nou al gade kisa k gen. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen. Hello hello mes amours, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou. Avan menm ke m antre nan video a, m ap remèsye tout ansyen abòne m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abòne yo, welcome. Pa bliye kontinye abòne, like epi pataje. Ban m kite nou ansanm avèk intro m nan pou n kapab antre nan video a tou dwat. Jan m te di nou an, n ap antre nan video a byen rapid pou nou kapab wè sa k ap pase, sa k ap pase Widiana konsa. Èske se fè yo fè Widiana sa oubyen se non l li bezwen kite rete anlè, l bezwen pou non l rete ap briye toujou? Èske pou m ta bezwen non m ap briye pou se tenten konsa pou m ap pede fè, pou m ap pede fè moun ap sal mwen sou entènèt? Antouka, fi a pale, fi a kriye, li, fi a fè konnen ke Widiana kite l nan lari kounye a ansanm avèk 2 pitit li, li pran nèg la, li vire do l ale. La sa se aktris Djoulie ki te parèt ki te di, Je w chèch anpil atis pa m, ou pa ta fè malerèz la sa. Si se sa w ap mache fè, y ap touye w nan nèg moun yo. Paske mizè pa dous, Sendomeng pa Ayiti keke. Aranje w bitch ok, se konsa nou wè Djoulie li menm li t ap pale, li fè Widiana konnen je w chèch anpil, ou pa ta fè ti malerèz la sa. Ebyen si se sa w ap mache fè ma chérie, hee, mizè pa dous non paske y ap touye w nan Sendomeng paske Sendomeng pa Ayiti kòkòt, se sa ke li di w la. Gen yon lòt moun ki di Widiana pa moun menm pou moun mete lakay li. Pou arive fè sa, manmzèl pa bon li pral monte rezo pou kriye. Janm konnen fanm Sendomeng pa jwe ak nèg yo, yap baw yon kout kouto wi, se konsa nou wè moun sa li menm li pale, li fè konnen ke Widiana pa moun pou ta pran mete lakay ou. Yon moun ki resevwa w lakay li, li ouvri pòt li ba ou, li desann kabann li, li mete w kouche, humm, pou lap baw manje baw bwè. Aprè sa pou w ale pou wè se nèg li wal pran, atò se nèg li a ou te wè depi tan sa ou pat gen moun ki te pou resevwa w, se li menm ki annik vini li resevwa w, li mete w lakay li, e sa w fè, e sa w ba li? Humm se sa w ba li kòm rekonpans, alò se sa l t ap fè byen an la tounen kòm yon mal pou li nan dèyè l. La gen yon moun ki di, e konsa nou pap pa fè zen an wi, dèske li di Sendomeng pa Ayiti ou gentan di se Widiana, bon Sendomeng pa Ayiti vre, Sendomeng se Sendomeng, Ayiti se Ayiti, gen yon gran diferans nan sa cheri, gen yon gran diferans w ap wè Sendomeng avèk Ayiti pa menm. La gen yon moun ki di, Mwen se inik moun, menm si m wè l ap kriye fè je l fè san, ki p ap janm di podyab pou li. Fanatik yo kòmanse nève, plim sou do fanatik yo kòmanse ap monte paske yo wè jan Widiana ap mache la, humm, bagay yo p ap bon pou Widiana si se konsa l ap mache gouye nan Sendomeng, l ap rive yon kote se yon dènye gouye l ap fè senti l ap tou bloke. Gen yon moun ki di, humm, men Keke gentan pran nèg moun humm yap limen yon lanp nan dèyè manzè yap limen yon lanp nan dèyè Widiana si se konsa w konnen wap vin pran nèg moun nan Sendomeng wap pran yon dènye nèg cheri lanp sa ap tou ret nan dèyè w li pap ka etèn se sa fanatik yo ap di. Yon moun ki di an kòmsi janm te wè lap monte live ak moun yo lòt jou a li gentan koupe ak ti nonm lan humm manz ke manzè tounen Ayiti paske jan manzè ap jere bagay yo la Kel tounen Ayiti paske manzè vini avèk on zèl nan dol la se vole lap vole nan Sendomeng premyèman Widiana poko menm gen yon mwa nan Sendomeng dezyèman Widiana poko menm pale panyòl la kounya fanm sa ta rive lajistis li kòmanse ap met dosye sou do kisa w konnen w pral di ou panse nèg la ap ka defann ou a 100 pou 100 e 2 pitit pal yo humm e fi a wi yap pran Se pou fi a yap pran lajistis se ou menm yap kondane paske ou paka soti nan peyiw kote ou soti tankou yon gwo vye bèf grimèl epi ou vini kounya la wap vin pran nèg fanm nan hein wap vin pran nonm li kounya sil pran kouto li rache w lal kòmanse separe w la moun isi ap fè griyo ansanm avèw ou pap demerite sa non ou pap demerite gen yon moun ki di ou menm. menm jan avè m, paske m toujou wè se fim y ap fè, se monte fè makak sou entènèt la, apre sa wa vin kriye, m ap kite rezo a ba nou, m wè n ap sal mwen, ah bon, poutèt bòz pou m ta chwazi ap sal tèt mwen konsa, poutèt bòz pou m ta kite moun ap pran foto m, poutèt bòz pou m ta kite moun ap bay non m vye tit sou entènèt la, humm, kisa bòz sa pral itil mwen, humm? M konnen M konnen lavi a gen toujou moun toujou ap fè erè atò poutèt yon premye erè ke m te fè m fin fè yon premye erè m wè kijan sa te ye kijan moun t ap sal mwen kòman m t ap fè m pa t ap santi m alèz pou m m pa t ap santi m menm manje m pa t ap ka manje m pa t ap ka bwè kounya la pou m tounen fè yon lòt bòz ankò humm antouka si se bòz bagay sa yo pa gen sans gen yon moun ki di kote fi a te konn Widiana pou l kouri antre l lakay li la e bon pou li Widiana rèn humm manman krèy depi Ayiti yo di w wi humm. Fanatik yo pa nan rans. Fanatik yo pa nan rans paske fanatik yo depi w kochi y ap drese w. Depi bagay la gentan gaye y ap pale. Epi m wè yon pakèt moun k ap vin di oh medya yo toujou ap fè radòt, medya yo toujou ap pale, medya yo ki te rele w vin lage kò w sou rezo a e medya yo ki te fè aktris la vin lage ti tèt pòs la, se medya yo ki te di dam nan lage voice la, se medya yo ki te di l vin pibliye bagay la. Ban m di nou yon ti bagay, nou wè depi bagay la lage sou entènèt la, devwa medya yo se pou yo pran l yo lage. Depi yon premye moun gentan konfime, yon dezyèm konfime, yon twazyèm konfime, kounye a jwèt la pou medya yo. Jwèt la pou medya yo, paske medya yo lè yo tande bagay la yo pa kouri vin lage l konsa. Yo tann yon premye moun pale, yon dezyèm pale, yon twazyèm. Si gen 3 moun ki pale mezanmi. Kounye a jwèt la nan men medya yo gen dwa pran balon la, yo pase pas la avèk nenpòt moun ke yo vle ok lè nou pa konn yon bagay pa kouri vin voye vant nou pou nap di oh medya yo ap fè dis medya yo ap fè dat non medya yo pa kouri lage konsa san yo pa konfime san yo pa wè plizyè moun pale de bagay la depi plizyè moun pale sè kel vrè menm lèl pat vrè m panse depi plizyè moun fin palel nou pa gen anyen pou nou di pa vin akize okenn medya la la gen yon moun ki di mwen m pa kwè paske Yo renmen fè buzz. Janm te wè Wid byen akeyi ap viv alèz ak moun sa yo evre cheri dat sa ap fèt sou latè moun nan gen dwa byen resevwaw ou fin resevwaw ou antre ou mete w tankou on ti on ti chen ou paka ou paka menm pile on ze menm ou paka kraze on ze epi aprè se ou menm wi ki pral gouvène kay nou pat janm konn sa gen yon moun ki di anmweyy ti nèg mwen an poul te pran ayayay Paske gen fanm ki pa nan rans menm kote w te pran l lan cheri yo tap tou ponyade w yo tap tou fè w konnen kiyès yo ye. La nou wè Djoulie te reponn li di li pa tap ka fanm lagonav. Sa vle di fanm lagonav yo pa konn fè erè ditou. Men Widiana ou fin fè yon premye erè. Ou wè kijan sa te ye ou te vin moute fè live wap kriye. Wap kite rezo a pou nou. Map ba nou vag, map fon kanpe, map sesi, an e konsa w ta pral kanpe a la, kanpe a la e te konsa l te ye, e sak te rele kanpe a, antouka gen yon moun ki di konsa, kòm Widiana fenk sot fè kastin, ka se yon bòz wi pou feyton an ka mache, kòm li konnen nou renmen bòz nou menm, m pa konn wè Djoulie nan bòz map swiv toujou, moun sa fè konnen ke koz Widiana te fenk sot fè kastin nan kòm nou tap gade foto kastin nan li te pibliye li, kapab se yon bòz pou Feyton kapab mache paske kounya li wè nou renmen bòz enben l deside fè bòz kounya la poutèt bòz pou m ap sal non m waww poutèt bòz pou m ta chwazi ap sal non m antanke yon jèn fi e kounya si m ta chwazi fè vi m demen si Dye ve m met yon moun nan vi m vin gen pitit kounya la bagay sa yo gentan sou entènèt la yo pap efase kounya lè pitit mwen kòmanse ap grandi pou l ap wè ki vi m t ap mennen. Pou l ap tande jan de bagay sa yo de mwen dayè ayisyen nou ye ayisyen yo deja yon ti peyi ki pòv. Lè y ap fè jan de bagay sa yo sou nou, e kritike yo pral kritike nou. Men si se te lòt nasyon yo, sa pa anyen pou yo. Sa pa anyen pou yo, men nou menm, ka nou grav. La nou wè Djoulie te reponn, li di, se pa t kastin, se te krèy. Ki zen? Ki zen aktris? Se pa t kastin, se te krèy. Antouka, nou wè bagay la devan je nou, se sa aktris la di. La nou wè gen yon moun ki di, mèsi soeur. Ebyen kòb sa yo l pran la yap ret nan men yo paske moun sendomeng pa menm jan ak ayiti paske kòb sa pap ka ret nan men manzè ok kòb sa lap remèt li swa l vomi l swa l pase nan tounen l paske kòb sa li pap ka al ayiti ansanm avèk li li pap ka manje ti tèt kòb sa gen yon moun ki di men li wi mwen pa di nou se bòz widiana prè a tou pou l fè non l ret vivan Paske yo te fin bliye l jan l byen a Djoulie pou Djoulie ta vin fè yon pòs konsa epi li like li ankò fi sa mèt poze l lap jwenn yo pran mari l tout bon se konsa nou wè ke yon moun li menm li vin pale la li fè konnen ke se yon bòz ke Widiana ap fè pou non l ka rete vivan paske nou sonje aprè ti videyo bòbòt ki te pran lari a yo tap rele l fanm bòbòt la ebyen yo wè Li wè ke non l gentan frèt la, li wè l gentan pap fè it ankò, ebyen li vini ansanm avèk yon lòt bòz la ankò pou li kapab fè it, pou non l kapab rete vivan. Ebyen moun sa tou fè fi a konnen tou makomè Widiana, ebyen si ke ou chwazi kore Widiana nan bòz sa, yap pran mari w tout bon. tout bon, tout bon, paske ou pa ta sipoze fè l asepte fè yon buzz konsa. Gen yon moun ki di, apa w gen bon sans ou toujou kòkòt, humm. Widiana toujou fè sa wi. Foli sanwont li genyen tout lè l ap tire pwen sou Fed la, li te toujou tag li ni Max tou. Antouka se konsa nou wè fanatik yo ap pale. Gen yon moun ki di, kite yo fè buzz nan kèk ane, lè pou yo gen yon relasyon serye, ya konprann. Alò pou yon moun santi l konfòtab nan tout voksal sa yo, e pa manti, e pa manti mwen fenk sot di l. Nan fè makak sa yo, lè m ta chwazi fè vi m serye, m ta chwazi pran vi m pran vi m alamen kounya la pou m al fè vi mwen, alò l ap twò ta, l ap twò ta paske se kòmsi se gaspiye ou fin gaspiye tèt ou, ou fin gaspiye vi w sou rezo, ou fin vann tout kò w aprè sa. Kounya ou pral chwazi fè vi w, kounya moun sa ki pral pran w pral ranmase w la, li menm li pa t sou rezo yo, li pa t ap wè, li fenk vin nan mond lan, epi ay. Gen yon moun ki di, Lè Widiana pran l l ap konnen. Gen yon lòt moun ki di, Kote moun yo te wè videyo humm yon moun depi e pat fanmi w li te ye ou pat sipoze foure l anba fal ou paske ou deja konnen mari w ta pwal eseye goute sa l wè a epi lavi etranje pa fasil fò travay pou manyen kòb ti kòb feyton paka fè anyen li fout prete mari a lòt la pwen final male men ni fout moun sa li menm lap pale li fè konnen ke kote foto videyo bobori yon moun te kapab pran lari depi se pat fanmi w ok ou pat sipoze vin foure l anba fal ou konsa paske w deja konnen depi mari w te wè bobori a li ta pral mande goute kanmenm fòk li tal goute el tou fè konnen peyi etranje pa fasil ok fòk ou travay paske pou Widiana li panse ti feyton ok l pral fè a la pral fè l byen pase epi ay ebyen moun pa ta oblije al travay nan sendomeng e pa sèlman nan sendomeng non valè moun ki gen chanèl humm kòman majorite nan nou toujou fè konnen ke se se de youtube moun yo viv ah e konsa ou panse ti feyton ou pral fè yo la pe enpòt vi yo pral ba ou lap kapab reponn avèk bezwen w e kay la ou pral peye a e kouran e manje hee antouka banm pa pale banm pa pale paske jan map gade nou la nou byen sanble nan foto a la nou sanble sè a frè epi se bon sè a frè wi bon sè a frè kounya la son kesyon de matlòt kap regle nan sendomeng. Guys se ti video sa kem te pote pou nou pa bliye ba video a yon like kite yon kòmantè pataje l epi abòne tchao.